Medam e mesye, bonswa. Nou retounen lakay ou yon lòt fwa ankò pou nou prezante w e yon lòt videyo denfòmasyon. Kote ke jodi a nou pral pale w de azil, azil. E azil se yon refij ke w pran nan yon lòt peyi pou de rezon, pou de rezon de pèsekisyon de plizyè tip. Nan plizyè tip sa, nou gen 4 tip ladan l ke nou pral wè ansanm avè w. Paske anpil fwa moun yo aplike pou azil, yo fè azil politik. Men se, n ap fè moun yo konnen ke se pa sèlman azil politik ke w kapab fè, ou kapab fè plizyè lòt azil. Sa vle di, plizyè lòt azil vle di plizyè tip de pèsekisyon. Ou genyen pèsekisyon, ou gen pèsekisyon an ki kapab politik, si ke ou bay yon, ou ap pale de politik nan peyi ou e ke yo pa vle wè w pou sa, oubyen y ap pèsekite w pou sa. Pa egzanp, nou gen Martine Moïse, se yon ka, premyè dam nan, se yon ka, li gen yon ka azil nan men l la, ki klè. Li gen tout prèv, li gen nouvèl k ap bay, tout bagay. Donk li pa gen pwoblèm, li kapab, si l vle, li kapab prezante yon ka, yon azil politik, li ka mande yon azil politik avèk tout evidans sa yo ke l genyen an, se politik li ye. Paske mari l se politik li t ap fè, li menm li la tou, epi li viktim, e ke li jiskaprezan la, li pè, li an kaval. Donk sa se yon bon ka azil politik. Dezyèmman, yo kapab pèsekite w pou ras ou. Lè yo di w pou ras ou, sa vle di pou koulè po w. Ou gen dwa, ou gen dwa petèt ou nwa, oubyen ou blanch. Tout moun nan kominote kote w ap viv la, yo nwa, yo rayi w pou sa. Oubyen ou nan lòt bò a, ou nwa, tout moun yo wouj, yo kapab pèsekite w pou sa. Sa rele rasis. Yo ba w pwoblèm pou sa. Ou dimwens, yo kapab pèsekite w pou relijyon w. Pa egzanp, ann Ayiti, ann Ayiti, sa pa tèlman an vòg tèlman, men lòske moun nan, yo toujou gen yon stigmatizasyon ke yo fè, si tout fwa moun nan nan klas vodouyizan, moun ki pwotestan pa vle wè yo. Oubyen moun ki pwotestan, oubyen vodouyizan, yo pa vle wè moun ki pwotestan. Oubyen katolik pa vle wè pwotestan, oubyen gen peyi menm yo rive jiska touye moun yo oubyen pèsekite yo, ba yo anpil pwoblèm. Donk ou kapab mande azil avèk faktè sa tou. Twazyèm faktè ou kapab mande azil, se faktè, katriyèm faktè pou nou fini, se yon òganizasyon kèlkonk, ou fè pati de yon òganizasyon, oubyen ou se yon gwoup moun ki nan, ou lan yon gwoup moun ki, ke yo pa aksepte nan kominote a. Nou toujou bay egzanp sa a lè n ap pale avèk lòt moun pou nou fè yo konprann sa n ap di a la. E, pa egzanp, nou te gen yon òganizasyon ann Ayiti ki te rele Kouraj. Kouraj la se yon gwoup moun k ap, ki swadizan di k ap, bon, ok, k ap lite pou moun LGBT, moun madivin, omoseksyèl, eksetera. Moun sa yo, yo di ke yo gen dwa pa yo, yo ap fè yon batay nan sans sa, yo kreye òganizasyon pou ede moun sa yo, pou pwoteje yo, pou pale pou yo. Donk, moun sa yo, yo pa t byen wè yo nan sosyete a. Ou konprann? Donk, moun sa a, li gen dwa genyen evidans nan sans sa ke li ka montre ke sosyete ayisyèn nan pa renmen moun sa yo e ke yo ap pèsekite yo o jou le jou. Yo menm yo kapab prezante yon dosye azil pou sa, si toutfwa moun nan bezwen, si l gen prèv pou sa. Donk, ki sa l pral fè lè l rive pou l prezante azil la? Isit Ozetazini, ki jan yo fè sa? Ou gen pou prezante devan yon ajan imigrasyon, e w ap gen yon fèy, yon fòmilè ki rele I-589, ke w ap ranpli. Si ke w genyen tout prèv ou yo, w ap prezante yo tou. Pa egzanp, ou kapab, si toutfwa ou te frape, ou gen rapò medikal, ou ka bay rapò medikal ou, ou ka bay rapò de polis, e jij de pè ki te vin fè konsta lè ke te gen aktivite yo, lè mouvman ki fèt sou ou yo, ou gen dokiman pou dokimante yo, ou sipoze prezante dokiman sa yo. Bon dokiman. Oubyen si toutfwa gen de bagay ou pa genyen, ou gen yon notè nan zòn ou an. Notè a nou konnen se yon moun yo respekte, kominote a respekte li, li pa pral bay manti, li kapab ba w yon papye ki jistifye ke sa w ap di yo se vre, li te temwen de yo. Ou, si w gen jounal tou, pa egzanp, sa k te rive w la se yon bagay ki te grandyoz, li te fè la une nan jounal, ou gen jounal la, ou kapab ale avèk jounal la, sa se yon lòt bon prèv ankò. Si w gen foto, si w gen videyo, eksetera, ou kapab prezante avèk yo. Tout sa yo, se yon seri de prèv ki kapab fè ke yo akòde w azil la. Yon fwa ke w fin prezante sa, apre 11 jou, apre 11 jou yo sipoze voye yon repons pou ou. Otomatikman yo voye repons lan pou ou a, e papye sa a ke yo di w ke yo resevwa dosye w la, dosye w la a letid, donk se avè l ke w pral kapab sikile lan peyi a. N ap pale pou Etazini, m pa konn pou lòt peyi yo, men pou Etazini se konsa. Apre 2 semèn, Apre 2 semèn, yo sipoze rele w pou fè anprent dijital. Apre anprent dijital, n ap pale nan fason nòmal. Ok? N ap pale nan fason nòmal. Apre 2 semèn, yo rele w pou fè anprent dijital. Apre yon semèn apre anprent dijital la, ou ta sipoze gen randevou avèk yon ofisye imigrasyon ki pou tande w, ki pou tande statement, ou pral fè yon bagay ki rele statement, paske lè w ap prezante fòm ki di, ki rele I-589 la, oubyen I-589, lè w ap prezante l la, ou sipoze gen yon statement. Statement lan se kòmsi ou redije yon sijè de tout sa k te pase w yo. Ou konprann? Ou fè yon bon resi pou de tout sa, epi ke yo, ou mete tout prèv yo ladan l. Kounye a, ou pral, lè w rive devan ofisye a, ou pral gen yon moun, si w pa konn pale angle, ou pral gen yon moun k ap pral tradui pou ou, si w gen avoka, ou ka al avoka w. Men, se ou menm ki pral pale, se pa avoka ki pral pale, se ou ki pral pale pou tèt ou. Epi w ap eksplike tout sa k te pase w. Men fò w konn jwe fim, paske fòk ou kapab pou moutre tout emosyon ki te ki t ap travèse w yo pou yo wè verasite e sa w ap di a, pou yo kapab ba ou azil la. Si tout fwa yo fin ba w azil, kounye a ou fin tande, yo fin tande w, yo sipoze, apre yon 2 semèn yo sipoze voye repons pou ou. Kounye a la, ou kap ou gen dwa a 2 repons. Ou pa gen dwa a 2 repons non, y ap ba w, ou gen 2 repons k ap vin, ki ka vin jwenn ou. Premyèman, li ka vini, se pozitif. Si l pozitif, apre 1 an, y ap di w ke wi, ou kalifye pou azil la, ok, y ap ba w kat travay. W ap travay, apre 1 an, ou kapab aplike pou rezidans. Apre 2 zan tou, ou kapab aplike pou madanm ou, pitit ou, si tout fwa ou te gen, si ou te mete yo lan fòmilè ke w t ap ranpli a. Si tout fwa ou pa bon tou, ou sipoze wè avèk avoka w. Si tout fwa ou pa bon, ou ta sipoze retounen lakay ou wi, men ou kab wè avoka w, gen kèk lòt aranjman yo kapab fè pou ou, epi pou w kapab kontinye vi w nòmalman isi. Men, si tout fwa ou pran, ou yo dakò w, si tout fwa yo dakò w, ou sipoze fè yon, ou sipoze fè yon aplikasyon pou pitit ou ki rele I-730, se li menm pou fè pou pèmèt ke pitit ou kapab vin jwenn ou oubyen madanm ou. Men mentnan kounye a n ap pale de lwa yo vin chanje kounye a, sou prezidan Donald Trump yo vin chanje lwa, yo vin fè an sòt ke olye ke pwosesis la mache konsa, Depi, alò depi avan Donald Trump, te genyen yon backlog ki vin prezante, piske tout moun sa yo ta sipoze resevwa yo lan 11 jou pou voye dosye pou yo, pou di ke yo, ou resevwa dosye, pou voye fè yo wè avèk jij. Donk vin gen yon backlog ki vin prezante, yo pa kapab youn, twòp dosye vin moute pil sou pil, yo pa gen dwa, yo pa gen tan reponn moun yo. Kounye a, moun yo konn ap fè kon nenpòt 5 an, yo pa janm ka rele yo devan ofisye, jij pa janm rele yo. Donk, otomatikman, ou gen 150 jou ki pase, yo poko janm ka rele w, kounye a ou elijib pou mande yon papye travay, pou mande yon kat travay. Yo dwe w sa. Kounye a, kat travay la, yo sipoze pran omwen 30 jou pou yo ba ou l. Men pandan mesye Donald Trump, prezidan Donald Trump vin sou pouvwa, li vin chanje bagay sa. Li mande ke. omwen fòk ou tann 360 jou avan ke ou kapab prezante yon kat travay. Si toutfwa yo pa gentan rele w. E li mande fòk yo ta gentan nan mwens ke 180 jou pou yo gentan fè tout pwosesis sa a. Pou w pa gen dwa pou prezante pou mande kat travay. Donk sa vle di li sanse bloke toupatou. Donk se sa k fè e nou di tout moun k ap prezante yon azil politik oubyen nenpòt nan lòt sans yo, nou mande yo pou yo pran san yo e chache bon dokiman epi pou yo prezante azil yo epi pou yo ou kapab jwenn rezidans ou ladan l. Se yon bèl ka l ye men fòk ou genyen bon evidans, fòk ou genyen tout papye w kòrèk nan peyi w ki jistifye pa leta nan peyi w. Ok se tout enfòmasyon sa nou te gen pou ou. Nou mande w pou w abòne avèk chanèl la, pataje, like, se sèlman sa w ka fè pou nou. N ap tounen ankò pou yon lòt videyo. Mèsi anpil.